pa w la ka chanje. Lavi w ka diferan. Pwojè w yo ka reyalize. Montay pa w la ka deplase. Miray pa w la ka kraze. Lanmè wouj pa w la ka fann an de. Chemen pa w la ka trase. Biznis pa w la ka pwogrese. Men se pou kwè nan tèt ou. Se pou efase pè ki nan ou. Pa gen limit a sa w kapab fè. Ou ka leve defi ki sou avni w lan. Defi kote moun panse w p ap anyen. Paske w sòti nan yon fanmi pòv. Paske w pa pase nan gwo lekòl, paske w pa gen gwo zanmi, ou pa gen ran sosyal, men aprann kwè nan tèt ou, nan rèv ou, kwè ke w ap genyen konba sa, kwè ke w ap leve defi sa. Se pa kote ou fèt ki ap defini lavi w, men se ki chimen ou vize. Gen anpil moun ki vle fè w kwè ke ou pa kapab anyen. Gen anpil moun k ap mete kwayans limitant nan tèt ou. Se pou w gade objektif ou paske se ou menm ki konn sa ou vle. Se ou menm ki konn kote w prale. Pa gade sou lavi lòt moun ki pa reyisi vi pa yo. Men gade pwòp vi pa w pou reyisi lavi w. Ou ka kreye antrepriz ou a. Ou ka kreye mak vètman pa w la. Ou ka gen konpayi imobilye pa w. Ou ka posede djèt prive pa w la. Ou kapab posede nenpòt sa ou vle. Nenpòt sa w bezwen nan lavi ou kapab genyen l. Pa gen yon toulonwa ki ekri ke ou pa ka gen sa, ou pa ka gen dis, ou pa ka gen dat. Ou kapab posede sa ou vle. Lòt moun yo pa gen plis chans pase w. Se travay, disiplin, detèminasyon ke w ap jwenn sa w vle, w ap jwenn sa w bezwen. Se aprann kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou. Kwè ke ou ka leve mi defi pa w la, ou ka kraze miray pa w la. Kwayans ou. Kwayans ou gen gwo enpak sou lavi w. Se kwayans ou k ap detèmine lavi w. Si w kwè nan sa k pozitif, lavi w ap pozitif. Si w kwè nan sa k negatif, lavi w ap negatif. Aprann detèmine kwayans ou.